pitit makak, ou pa gen dwa janm anyen nan vi w. Kiyès ou ye pou rete ou di lòt lan, li pa gen dwa janm anyen nan vi l? Hello, hello, darling! Sa k ap fèt? Chia nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan pou premye fwa. Si ou poko abòne, abòne kounye a la m ap tann ou. Ou fè sa deja? Mèsi avèk kòmantè nou yo, avèk like nou yo, mwen wè tout, mwen renmen yo. Dènye videyo m te voye a fè anpil moun ri, anpil moun ap sezi wè pati sa de mwen, yo pa t konnen. Hey, hey, hey! Menm sè m nan di m konsa, wè, yo resi wè w fòl vre chè. W al pale de afè fè bagay, kòman moun fè bagay, kòman premye fwa w fè bagay avèk yon blan. Well, si w poko wè videyo sa, al gade l. Jodi an, nou pral pale de yon bagay konplètman diferan. I mean, chak jou videyo m yo diferan. Nou pale de girl talk, you know, pale ansanm avèk fanm, fanm, fanm. E n pale de lòt ti bagay. Jodi an, nou pral pale de confidence. Kòman m ka di confidence? Confidence. Kòman, nou pral pale de valè ou, non, pa valè non, confidence son lòt bagay. Holy moly. Ede m chèche bon mo kreyòl la. Oh, kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Oops! Anyways, kòm nou konnen mwen renmen ti te m. Li still cho toujou. Yep. Yes, yes, yes. Wi, nou pral pale de confidence. Confidence pou mwen, chak moun mete a la, so m ka on jan focus. Chak moun konprann confidence yon fason diferan. Men pou mwen menm, confidence se konn kiyès ou ye, aksepte tèt ou, renmen tèt ou, jan ou ye an. Kòman ou kapab fè sa? Gen plizyè fason ki pou ede ou kapab renmen tèt ou e aksepte tèt. I mean, gen plizyè fason ki kapab ede w vini confidence. So, anpil moun panse, like, ale nan club oubyen ale nan club ap danse sou tab oubyen ap pale fò oubyen ap rele sou yon moun, lè w ap pale, w ap pale tèlman fò, w ap pale avèk aksyon konsa, ou panse se confidence. No, sa pa vle di confidence pou sa, you know? Sa pa vle di confidence. Ou rive yon kote nan yon sal ki gen, ki nan yon chanm ki gen yon pakèt moun, ou fè yon seri de bagay pou gen atansyon tout moun. Sa pa vle di ou confident pou sa. Sa m vle di pa la. Pou mwen menm, confidence se aksepte tèt ou, jan m te di l talè an, aksepte tèt ou, aksepte verite lakay ou, e konnen kiyès ou ye. An nou pran egzanp ki trè klè, ki kapab ede w tou avèk pou build confidence ou, pou konnen, pou aksepte tèt ou, kòman e jan w ye an. Se, ann ale de fizikman. Gen moun, si yo twò piti, yo pa santi yo confident enough. Yo pè paske tout moun ap di konsa, oh, tifi sa li menm li pa jwenn manje, paske mwen m rive, m pase eksperyans sa, anpil moun te konn, m sonje lè m te vrèman, vrèman mèg, anpil moun te konn ap di konsa, oh, tifi sa li menm li pa jwenn manje, kòman l fè mèg konsa, sesi, sela. But, avantaj m te toujou genyen, m pa t janm te care de sa moun te toujou ap di ou panse de mwen, paske mwen menm mwen konn reyalite m, m konn verite m, sa w panse de mwen, sa pa mete, sa pa vle di verite m pou sa, sa pa vle di reyalite m pou sa. Oubyen, si moun nan twò gwo, yo di, oh, fi sa fat, li sesi, li sela, bagay. So, anpil fwa, lè moun nan pa aksepte l, pa konnen kiyès li ye, sa detwi, sa detwi, like, when yo sous-estime ou, kòman m te ka di sa? Menm lè yo desann valè w, desann enpòtans ou, sa vin detwi, like, confidence ou. Sa vin detwi konfyans ou nan tèt ou. Ou wè sa m di w la, si w pa t gentan konn kiyès ou ye. Sa m vle di, le fait que m di, sa m vle di pa la, se ke. Si ou konnen moun ou ye, ou gentan aksepte tèt ou, aksepte verite an, moun pa ka desann konfidans ou ankò, moun pa ka desann valè tèt ou ankò, paske ou konn valè tèt ou, konn kiyès ou ye, menm si yon moun ta repete w, li di konsa w se yon fat, oubyen li di konsa ou se yon vèmisèl tèlman w mèg, I mean, pa fòseman sa l di an se vrè. Pa egzanp, ou gon mak nan vizaj ou, right? Swa ke, an nou pran egzanp trè klè, tranbleman de tè ki te pase a, anpil moun pèdi yon bra, anpil moun gen yon sikatris kèlkonk, oubyen lè w te timoun ou te konn ap jwe, ou gon sikatris akoz, like, ou te konn ap jwe, anpil mak rete sou kò w, ou te blese, tou sa. Lè moun ap pale ansanm avè w, oubyen yo itilize l. Sitou nou konnen kilti nou an, nou konnen peyi nou an, nou konnen kòman moun nou yo ye. Yo itilize mo sa tankou yon jouman pou yo joure w, di, "Oh, gade lè la figi boulo w la, a ponyèt kase w lan." No. No. Ou pa ka kite sa detwi konfidans ou, ou pa ka kite sa detwi valè moun ou ye a. Okontrè, ou ka, lè w aksepte tèt ou, ou konnen verite an, ou ka itilize sa plis. Rezon sa k fè m di sa, se paske sikatris sa ou genyen an, oubyen bra w ki kase a, sa se yon istwa, li gen yon istwa dèyè li. Li gen yon istwa dèyè li. So, yes, m gen tèl sikatris. Tèl sikatris, se li menm ki montre m, ki fè m moun mwen ye jodi a. So, sa pa ka, menm si yon moun ta vle pran l pou l itilize l kòm yon jouman pou ou, but le fait ke w te gentan aksepte verite w, ou konnen, yes, m gen tèl ponyèt ki kase, akoz de tranbleman de tè, ou pa mouri, ou la, anpil moun ki ta renmen nan, anpil, m pran tranbleman de tè lan kòm egzanp, paske m konnen se yon gran evenman, yon gran bagay ki te pase an Ayiti, anpil moun pèdi lavi yo, anpil bagay pase, se sa fè mwen pran tranbleman de tè lan kòm egzanp. Men li kapab kenpòt bagay, jan m te di talè an. Li kapab ke lè w te timoun ou te konn ap jwe, ou gon sikatris, oubyen yon bagay sou kò w, oubyen ou gwo, oubyen ou twò piti. Li gen dwa nenpòt bagay. So, si yon moun, le fait, si w gentan aksepte moun ou ye, ou konnen kiyès ou ye, ou konnen ou gen tèl sikatris, ou konnen tèl bagay, tèl bagay sou po ou, oubyen ou gen tèl gwosè, moun pa ka pran l kòm jouman. Paske gon istwa. Gen moun ki skinny de nature, ki mèg de nature, yo mèt manje tout bagay pou yo gwo, yo pa gen dwa janm gwo. Kounye a la, si yon moun ap vin pale ansanm avè w, l ap di w konsa, ou pa eta w, ou twò gwo, ou twò mèg, ou pa janm manje sesi sela. Ou gen dwa kanpe, ou pale ansanm avèl, ou pa pral joure l non, ou di yes, ou konnen ou mèg, ou konnen kiyès ou ye, ou konn gwosè w, se pa li ki pou vin di w sa. Le fait que mèg, sa pa vle di ou pa janm jwenn manje pou sa. Sa se natirèlman. Epi tou ou pa gen pou ba moun sa okenn eksplikasyon. Bagay sa pa ka blese feeling ou. Anpil fwa gen moun ki gwo tou, an menm tan gen moun ki gwo, yo fè tout bagay pou yo desann, yo pa ka desann. Sa w pral fè, ou pral tiye tèt ou? Oubyen ou pral kache, oubyen ou pral rete nan, fèmen anndan kay pou petèt pou lòt moun pa jije w, oubyen pou lòt moun pa pale ansanm avè w mal. Okontrè, ou aksepte tèt ou, ou anbrase tèt ou, ou konnen gwo fanm mwen, gwo fanm nan. Oh, palan de fanm, gwo fanm, anpil nèg renmen gwo fanm. M konnen sa paske lè m te mèg anpil, mèg anpil anpil, m te toujou panse ke, sitou gason ayisyen, m te toujou panse gason ayisyen pa janm renmen, pa janm vle renmen, paske tout jounen y ap di m konsa, oh, ti chèch kò, pye 11, konsa yo te konn rele m. So, bon, pran ti te. Se youn nan fason ou kapab grandi confidence ou, ou kapab build confidence ou, se aksepte verite ou, konnen ki moun ou ye, pa kite moun pran sa fè tounen yon jouman. E menm si yo ta vle pran l pou tounen jouman, paske ou pa ka kontwole kisa yon moun ap di w, ou kanpe, ou fyè dèyè li. Sikatris ou wè nan vizaj mwen an, sikatris ou wè nan po m nan, li gon istwa dèyè l. Se alèd de tèl, tèl, tèl bagay mwen moun mwen ye jodi an. Sa vle di yon bagay nan lavi m. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di yon bagay nan lavi m. Sa se istwa m. Sa se moun mwen ye. Alright, sa se yonn nan confidence. Apre sa, an nou pale de moun ki ap pale an piblik. Gentan pale yon pakèt pale deja. Pale an piblik oubyen rankontre moun pou premye fwa. oubyen anpil moun ki vrèman timid, lè yo rankontre yon moun pou premye fwa, pou yo pale ansanm avè l, oubyen lè yo kanpe an piblik pou yo pale, gen anpil moun ki timid. Oubyen yon moun ki wè yon fi, yon fi ki wè yon nèg li renmen, li yon jan timid pou l pale avè l, oubyen yon nèg ki wè yon fi li renmen, li yon ti jan timid pou l pale ansanm avè l, li pa vrèman konfidan ase pou li pale ansanm avèk li. Sa rive anpil, gen anpil moun ki konsa. Jiskaske konn voye zanmi al pale avèk zanmi pou yo. So, then again, m ap tounen nan menm bagay la ankò. Si w gentan konnen kiyès ou ye, ou aksepte kiyès ou ye. Epi tou pa janm panse twòp. Mind nou gon defo, e brain nou gon defo. Tèt nou, kràn nou gon defo, m pa konnen, nou toujou ap panse pou yon lòt. Sa m vle di pa la, se ou wè moun nan, moun nan byen bèl, li byen kanpe, ou pa konnen kisa l ap panse non, but ou te gentan ap panse pou li, ou te gentan ap di konsa, oh, petèt entèl ap panse oh, m pa byen abiye, oh, petèt entèl ap panse ke m twò lèd pou l ta renmen m, bagay. Hey! Soti nan tèt ou dèfwa, soti nan tèt ou, sispann tèt ou ankò ap, like, ou panse twòp, ou panse twòp tenten ke ap panse pou moun nan. Èske se mind reader ou ye? Èske ou se yon telepata? Yeah, jan mwen t ap di l la, se ke si ke ou yon moun ou wè l, ou renmen l, ou apresye l, ou vle pale ansanm avè l, li difisil, se vre, but eseye pouse tèt ou, pouse tèt ou. Jan mwen t ap di l la, se ke si ke ou yon moun ou wè l, ou renmen l, ou apresye l, ou vle pale ansanm avè l, li difisil, se vre, but eseye pouse tèt ou, pouse tèt ou. Like, mache sou moun nan, salye moun nan, kisa k ka pase? Kisa k ka pase? Ryen. Moun nan pa pral tiye w, li pa pral ba w kou, li pa pral, like, jis bat pou monte confidence ou dans la mesure ke ou kapab. Yon lòt bagay ki kraze confident moun anpil, ki kraze valè moun nan, ki fè moun nan on jan pa kwè nan tèt li, ki fè li pa aksepte kiyès li ye. Se youn nan bagay ki rive anpil nan kilti pa nou an ayisyèn, nan nou menm, mwen menm mwen konnen sa trè byen, paske m leve antre Ayiti e Santo Domingo. M konnen sa e m konn paran ayisyen, m konn kòman sa ye. Kòman yo trete timoun. Pa sèlman pa paran ayisyen non, but yon zanmi, yon fanmi, oubyen yon moun ki jis rete l ap joure yon lòt. Ou gen dwa gen yon timoun k ap viv ansanm avè w, oubyen yon ti frè w, oubyen yon ti sè w. Fason w pale ansanm avèk timoun nan, sa rete nan tèt li pou jis li granmoun, pou jis, I mean, sa rete nan tèt li si l pa fè fason pou l etire sa nan tèt li. Pa egzanp, w ap pale avèk timoun nan, w di konsa, oh, ti tenten, ti salopri. Yo gen tout vye mo sa yo. Ti makak, ou pa gen dwa janm anyen nan vi w. Kiyès ou ye pou rete ou di lòt lan, li pa gen dwa janm anyen nan vi l? Tout bagay sa yo ap detwi konfyans moun nan, ap detwi valè moun nan. Sa koz ke lè moun sa vin, lè timoun sa vin grandi, li vin pa vrèman kwè nan tèt li vrèman, paske tout tan, depi tout vi l, tout sa l tande y ap di l, li pa gen dwa janm anyen nan vi l, oubyen li s on ti tenten, li s on ti makak, ti malpwòpte, like, tout jan de vye mo sa yo, sa detwi konfyans moun nan. Mezanmi, sispann fè l. Kit se ti frè w, ti sè w, timoun k ap viv lakay ou, ti sèvant ou, oubyen yon fanmi, menm pitit ou menm, pa itilize vye mo sa yo. Sa ap detwi, detwi, detwi konfyans moun nan, detwi valè moun nan nan tèt li, pou l konnen kiyès li ye, pou l apresye tèt li, renmen tèt li jan li ye an. Toutotan w ap itilize vye mo sa yo. Hou! M gentan pale anpil la. Yep. Si ou vle confident, se kòmanse travay nan tèt ou, aksepte moun ou ye an, renmen jan ou ye an, pa kite pou sa yo te konn ap di w lè w te timoun tout vye mo sa yo m sot repete an, ti salopri, ti makak, ou pa gen dwa janm anyen. Pa kite tout sa yo detwi moun ou ye a. Se dèfwa kanpe devan yon miwa pou kont ou. An reyalite, ak kiyès ou pase plis tan? Ki moun ou pale plis ansanm avè? Tèt ou. So, kiyès ki pi bon zanmi w? Tèt ou. So, pale avèk tèt ou nan miwa. Gade moun ou ye an, epi aksepte. Yes, m son gwo fanm, m son gwo fanm, m aksepte m son gwo fanm, m son bèl fanm. Si ke m vle yon bagay, m vle etire, like, swa ke enpe grès nan vant mwen oubyen sesi, sela, m kòmanse fè workout, m aksepte, m konnen mwen genyen l, so m ap travay pou m retire l, m ap etire enpe grès nan vant mwen. So, si ke m twò mèg, m twò skinny, tout sa m fè, swa ke m workout oubyen m manje yon seri de bagay li pa mache, ok, that's it. M aksepte moun mwen ye a, m renmen m skinny, ti chèch kò jan m ye a, m renmen l, m fyè de li. Pawòl ou di, sa k soti nan bouch ou, p ap chanje l, paske se sa mwen ye, se moun mwen ye. I mean, sa se mwen menm, se fizikman mwen menm. So, sa w di an pa ka chanje l. Epi tou, fizik ou, bote eksteryè ou, bote eksteryè ou, sa pa vle di se moun ou ye enteryè. Sikatris ki sou kò w, gwosè ou ou bote ou pa vle di se moun sa ou ye inside. Ou konn wè gen moun ki tèlman lèd. Bon, pa gen moun ki lèd, paske tout moun Bondye fè yo avèk de men yo. Pa gen moun ki lèd. Men gon moun, like, nou menm nou konnen, lè n ap gade yon moun, premye enpresyon an, se bote fizik la nou toujou wè. But ou konn wè yon seri de moun ki pa tèlman, like, joli ke menm jan avèk yon lòt. Epi ou annik fè yon konvèsasyon ansanm avèk moun sa, se pi bèl moun ki te ka egziste, ou ka wè. Li gon bote anndan l. Li gon bote ke menm si ou ta wè yon lòt fanm oubyen yon lòt nèg ki tèlman bo gason six pack oubyen fanm sa tèlman bèl queen. Epi sa ou wè ki lèd lan, sa k anndan l tèlman bèl, moun sa tèlman yon bèl moun, like ou pa ka konpare de moun sa yo ditou non. Se sa k fè anpil fwa ou wè yon seri de gason k marye avèk yon seri de fi, w ap di, oh, de moun sa yo trè opozit, yo pa sanble ditou, kisa misye wè nan entèl pou l t al marye ansanm avè l? Ou pa konnen. La pa la, ou pa ale, ou pa konnen. Bote a, se pa fizikman sèlman li ye. Se pa yon bagay fizikman li ye sèlman. Ou wè sa m di w lan? Okontrè, toutotan ou pi bèl anndan, li toujou pi bon toujou. So, bote deyò a, se yon plus. Kapich! Tu comprends? M ap fè fransè m monte. M gentan pale twòp la, mezanmi, m pa t prepare pou m te fè tout pale sa yo. Se jis yon ti konsèy mwen ta bay pou monte valè ou e confidence ou. So, mèsi guys, nou rive nan fen an. Mwen konnen mwen chita m pale anpil, anpil. M te jis vle ba nou yon ti konsèy de sa mwen menm mwen panse de confidence e kisa ki kapab ede w avèk confidence ou tou. M swete nou enjoy ti videyo sa e nou apresye li, nou renmen li. So, pa bliye abòne, kòmante, like, pataje videyo an. Silvouplè. E mèsi, mèsi, m wè m kòmanse ap gen plis abòne, nou kòmanse pataje videyo yo, mwen vrèman apresye sa, mwen renmen nou anpil. Pa bliye follow m sou Instagram, non mwen se Cher Archange, menm non ou wè sou YouTube lan, se menm li menm ki sou Instagram, sou TikTok mwen e sou Facebook mwen. So, mwen toujou mete link lan anba videyo an, e m toujou mete l tou nan videyo an, ou kapab wè non mwen sou Instagram. Pa bliye, abòne, kòmante. Mwen renmen nou anpil, epi di m kisa ou panse de ti konsèy sa. Ciao!